Bonswa tout moun. Jodi a se yon plezi pou m fè yon ti pale avèk nou. E m pa fasil antre sou Facebook, sou YouTube, paske se pa yon bagay pou m di w m pral fè, m bezwen fè kòb sou YouTube. Gras a Bondye, pa gen moun ki pa bezwen kòb fasil non, men sa vle di ke m pa plis angaje m sou YouTube paske m gen lòt aktivite m ap mennen. Men maten an m vle pale yon bagay kote gen yon pakèt jounalis Ayiti k ap kraze peyi a. E lè pa t gen medya an liy sa yo, moun te pran jounalis sa yo kòm yon bagay enpòtan nan peyi a. Men gade konesans ayisyen an tou, potko nan 1 pousan devlope. Men kounye a konesans ayisyen an nan 1 pousan devlope. Kounye a la, y ap chita ap kraze peyi a. Medya an liy yo, kanmenm, gen tout pale tenten tou wi, men majorite, m wè majorite ladan yo, yo travay nan èv peyi a. Tankou pa egzanp, lè m ap gade Rivyè Masak la, gen, si se e gras avèk medya an liy yo ki te fè dyaspora wè travay la, ki fè dyaspora patisipe, mwen menm tou ki fè nou patisipe, ki fè nou reyisi kanal Rivyè Masak la. Premye, sa vle di ke medya an liy yo. E m wè medya an liy yo tou, pafwa, majorite ladan yo tou, pafwa gen pote yon 30 sak siman, yon 20 sak siman, yon kamyon wòch, pote nan travay la. Ale, medya an liy yo kanmenm, yo patisipe nan Ayiti. Men vye ansyen medya sa yo, ki te la deja yo, machann mikwo sa yo, ki te chita dèyè yon mikwo depi lè dyab te kaporal, yo toujou, yo te panse se yon afè yo te ye. Moun sa yo, se yo menm ki kraze peyi a, met peyi a nan eta l ye a. Lè w ap pran prezidan Jovenel ki t ap fè yon bagay pou peyi a, medya e machann mikwo sa yo t ap denigre Jovenel pou 1000 goud. Ok. Gen de bagay, sa de sou pwen m vle antre a la, gen anpil bagay m vle fè nou konnen, e machann mikwo Ayiti yo pa vle fè, pa konnen yo pou yo di nou ni. E Kenya te gen pou l te antre nan fen mwa me a, a di mwa me a prèske fini, e yo vin p ap ka vini ankò, yo di w paske Ayiti pa prepare. Non, kesyon an se pa Ayiti ki pa prepare ki fè yo pa ka vini. Kenya se yon travay Kenya ap vin fè. Kenya se yon djòb Kenya, yo bay Kenya pou Kenya vin fè. Kenya li menm se pran l pran djòb la, l ap vin fè l. Men a vle di ke lè w pran yon djòb nan men yon moun, w ap vin fè djòb la. Si moun nan, si djòb la pa egzanp pou 100 dola, fè moun nan ka ba w 80 dola wi, pou w ale. Oubyen moun nan ka negosye avèk ou, di w m ap ba w 50, lè w fin fè m ap ba w rès 50 la, ou menm si w aksepte, w ap di wi, si w pa aksepte w ap di non, w ap ban m 80 oubyen 70. E konsa moun fè djòb. Se ameriken k ap bay Kenya yon djòb pou Kenya al fè Ayiti. E ameriken poko bay Kenya yon goud. Bon, mwen di yon goud, ekspresyon an mete l yon goud, men poko bay Kenya yon dola. Ou panse ke Kenya li prale Ayiti san l poko jwenn kòb li a? Non. E Kenya gentan wè ke Kongrès la p ap debloke kòb la fasilman bay Joe Biden. Ebyen, se rezon sa ki fè w wè Biden avèk Kenya ranvwaye dat la nan mwa jen. Lè mwa jen rive, si Kongrès la poko bay, pa bay Joe Biden kòb la ankò, y ap anvwaye l yon lòt dat ankò. Enben, konsa, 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 p ap gen okenn fòs k ap antre Ayiti. Enben, Ayiti ap depafini de jou an jou. Ayiti ap vin antre nan yon tou pi mal, pi mal, pi mal. Enben, sa t fè ou wè ke fòs la p ap ka rantre ankò. Yon lòt bagay ankò m bezwen nou di. Gen yon pakèt jounalis k ap di wi, Ameriken ap bay Sendomeng elikoptè, ap bay Sendomeng avyon, ap bay Sendomeng lòt bagay. E nou menm yo pa ba nou anyen. Kisa w te vle Ameriken te ba ou? Ayisyen, ok. Gade yon efò, yon efò. PM, ansyen PM Ariel Henry te fè, l te achte de twa cha blende. Menm polis k ap kondi cha blende yo, menm majò polis la, li gen randevou avèk bandi pou voye yo bay bandi pou bandi boule. Kounye a ou panse ke Ameriken pral pran materyèl enpòtan li voye ba w gratis? Non! L a voye sak diri ba ou, l a voye ti galon lwil ba ou, sinistre. E sa yo nou, e sa yo ki sanble nou a menm Ayisyen. Men afè materyèl, fizi sa, cha daso, fizi kosas, bagay sa yo, yo pa sanble nou. Sa vle di, yo pral voye bagay materyèl, e byen chè, bagay ki pou itil peyi, pou yo pran pou voye nan peyi kaka sa a ba ou, pou al bay bandi touye l. Non! Men mezanmi Ayisyen, pran konsyans. Sispann, sispann pete depase bouda nou. Wè sa t sanble nou, wè sa t merite nou. Paske sa k merite nou, se ti sak diri, ti galon lwil, pa ti grangou nou ye. Men Sendomeng pa ti grangou. Sendomeng vle gen yon peyi pou yo devlope. Yo bezwen elikoptè. Yo gen yon lame, yo gen yon lame pou yo, yo gen yon lame ki pou sekirite peyi yo. Nou menm nan kisa nou bezwen nou menm? E pa bandi nou gen nou ki pou sekirite peyi nou? E bandi nou gen. Aba menm polis la pran materyèl polis la voye bay bandi yo. Pou bandi yo boule. Sispann fè lato, to latito sou rezo sosyal, dèyè mikwo, pou nou konnen nou sa. Nou menm Ayisyen nou pa anyen. Nou pa anyen. Lè n ap nan yon bagay la, lè nou te bagay la, se, lè nou te yon bagay la, li gentan pase. E sa k fè nou toujou kwè nan le pase, men nou pa kwè nan le prezan. Lè nou te bagay la, li pase. E nou toujou ap pran le pase pou nou mete nan plas le prezan. Non. Nou pa anyen pou le moman la nan figi mond lan ankò. Nou pa anyen nan figi mond lan ankò. Sispann mete nou nan yon plas kote nou pa ye. Bondye beni nou.